Mezanmi, ou menm k ap swiv nou, k ap gade Cam Production. E nou vini kote w, e pou nou kapab di w, premye n ap di w mèsi. N ap di w mèsi paske ou toujou sipòte nou. Men gen anpil nan nou, lè link la li rive sou telefòn nou, nou pa gade l, nou pa ankouraje travay ke n ap fè a. An nou fon ti refleksyon sou sa nou pral di a. Gade, lòske jèn sa yo, yo mete ansanm, y ap travay, ou pa ankouraje yo, ou pa ede yo, kisa w vle nou fè de plis? Ou toujou ap di jèn sa yo poukisa yo pa chache yon bagay ki pozitif yo fè. Gen anpil jèn ki antre nan de seri de sa k pa bon nan peyi a, men pandan l antre nan sa k pa bon an, li pa fò byen paske li vin yon danje pou ou. Men poukisa jèn sa yo, ou pa ede yo? Ou pa abone? Poukisa ou pa lèse kòmantè tou pou ankouraje travay ke n ap fè a? Ebyen zanmi m, nou mande w sa. Ede pwodiksyon sa a ki se Cam Production, ede l jwenn plis abone, ede l jwenn plis views, ede li pataje feyton sa a e pataje pwodiksyon sa a pou l rive pi lwen. Lè sa a, ou kapab ede jèn sa yo pou yo ankouraje nan travay sa ke n ap fè a. Fanatik yo, ou menm ki toujou la pou sipòte nou, nou di w mèsi. Ede nou. Nou bezwen achte materyèl paske lè w ap gade pwojè yo, dèfwa ou konn tande de bri ki deranje w. Bri sa yo ki deranje w la, nou bezwen mikwo, nou bezwen kamera, nou bezwen pye. Ebyen, pou n kapab achte materyèl sa yo, nou bezwen sipò w. Sipò w nan tout fason. Si ke w kapab ede nou, se views la w kapab ba nou, ede w ede nou. Se abone yo kapab ba nou, ede w ede nou. Si se pataje w ka pataje l, ede w ede nou. Si w kapab ede nou finansyèman pou n ka achte materyèl tou, se byen sa, n ap di w mèsi. Konsa tou, ou ka kontakte nou nan nimewo sa w ap gade la a. Lè sa a, w ap kapab ede nou finansyèman. Men, si ke w pa gen lajan, nou pa egzije w, men nou mande w sa a, pataje pwojè sa a pou nou, pataje feyton an pou nou, pataje pwodiksyon sa a pou nou ki se Cam Production, se yon fason ke pou ede nou rive pi lwen, pou ede jèn sa yo ankouraje, pou ede nou fè pi bèl travay toujou, pou n kapab jwenn materyèl, pou n kapab bay bèl imaj, bon son. Lè sa a, nou menm n ap kapab travay pou n ba w pi bon bagay toujou. Nou remèsye w. Nou se Cam Production e tout staff la di w mèsi pou sipò w. Nou renmen w anpil. Toujou kontinye sipòte.